E ou menm tifi yo bay pou non sa, kote w vin la ou? Avè m w ap pale si m byen konprann. Konbyen moun ki rele Sara la? Jan m ap gade a la, se sèl ou menm ki la. Ebyen pale non m ap koute w. Jounou avè w m ap pale, vire je gade m. Mwen depi lè m ap vini, w ap vin pran pòz, w ap vin kriye sou plas lan la. M pa konprann ou. Ou fin bay tout jèn gason nan zòn nan la pase sou ou kounye la w vin sou plas la vin fè je fè te pa tè mayi. Bouzen sa, l al fè je l fè tè pra tè mayi, tè pra tè mayi sou plas la. Ay, ou pa di l anyen, ou pa di l sa k pase l, sa k fè l ap kriye a. M pa ka met nan bòl li, m pa ka pa di l anyen menn. Sou plas la m pral vin, m pral kite l vin neye plas lan la menn. Sa w di l menm la? Ou met nan bòl li, m konnen w met nan bòl li. Ou met nan bòl li mesye. Epi sa k pase menm kouzen? Gen yon lanmò di m non. Non Steph, e pa okenn lanmò t genyen non, se yon bagay m vin esplike w de twa ti griyen sa yo. Oh Sara, ou di m de twa ti griyen yo, sa k pase menm? Kisa yo fè w menm? Ou pa konnen Steph, fè di m pral di w.